pou nou. E nou menm kòm dirijan, nou pa ka gade woulo sa a. Nou pran 2 aks. Yon aks, pèp ayisyen rejte Ariel Henry. Yon dezyèm aks, Ariel Henry an fuit. Ariel Henry kite peyi an. Ariel Henry lage nou nan woulo. Li pa menm fè tranzisyon a yon lòt moun, men l pete kouri l ale. Si Ariel Henry ale, direktè polis pa egziste, tout minis nan mawon, leta pa fonksyone, nou plen pwoblèm anndan peyi an, ensekirite, leta pa mache. Èske nou menm kòm dirijan, nou ka rete pou n ap gade? M pa kwè sa pèp ayisyen. Se sa k fè nou pran desizyon nesesè pou Ayiti. E pa desizyon Moïse Jean Charles non. Nou pran desizyon kòm gen pwoblèm o nivo kou kasasyon avèk jij yo. Anpil moun pa dakò. Nou pran yon jij ke 20 jij kou dapèl yo te chwazi pou yo te voye nan CSPJ a, ki rele jij Durin, Junior Durin. Se li nou chwazi. E li pral gen 2 moun ki akonpaye l. Senatè Guy Philippe avèk Doktè Françoise ki pral akonpaye l. E jodi an, nou te envite tout pati yo pou vin pote siyati yo. M felisite lemonn, m felisite pèp ayisyen an ki konprann desizyon nou pran la a. Jounalis yo, se pou la premyè fwa m pa kritike ameriken. Lè ameriken di li p ap voye Marines nan peyi Dayiti. Lè ameriken di sitiyasyon konplike, avyon l oubyen avyon ki soti sou teritwa l p ap vin ann Ayiti. E Sendomeng tou fè yon bèl jès, yo di yo pa dakò Ariel pase sou teritwa yo. Kidonk, nou ta sèlman moun fou si n ta kite vid sa a pa bon konsta nou fè yo pou n ta kite peyi an lib. Ayiti se pou nou. Si vakabon fou, nou nou pa fou. Pèp ayisyen, Ariel se yon iresponsab, Ariel se yon granmoun ki pa kapab konprann anyen, li fè Alzaymè, li pa menm gen lisidite, e pou nou kite l ap mennen nou nan labou. An verite nou pa t ap kite sa fèt. Kòm nou te leve kanpe, e tout sektè nan peyi a leve kanpe, se sa k fè nou pran yon desizyon, yon desizyon rezonab, reflechi, ki ka mennen nou a bon pò. Ayisyen yo, kontinye mobilizasyon an, trake Ariel. Si tout fwa l ta chanje ide, trake l nan ayewopò Pòtoprens, trake l nan ayewopò Okap, trake l Piyon, trake l Jeremi, trake l Okay, trake l Jakmèl, trake Ariel Pòdepè, tout kote gen ayewopò nan peyi an. Kidonk, jodi an, nou kontan. Entènasyonal lan pa fè fòsin pou yo vin enpoze nou. Men, se nou menm Ayisyen yo ki pran desten nou an men, nou dirijan yo. Answit, nou kontan. Lontan lontan, Loksidan pa t konprann jwèt lan. Loksidan pa te reflechi. Jodi an, Loksidan kòmanse reflechi. Pèp ayisyen, mobilizasyon ap kontinye e n ap poze tout aksyon ki bon pou peyi nou, pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. On peyi moun yo grangou, on peyi moun yo anba ensekirite, on peyi ki p ap dirije, on peyi Ariel Henry ap tiye moun, l ap arete moun, e answit prizon plen moun, yon peyi moun k ap dirije l la pa gen tèt, tèt li pa bon. Èske n te ka rete pou n ap vanse ton bagay konsa? Kidonk, nou pran desizyon ki bon pou Ayiti e n ap mennen peyi an a bon pò. Jodi a, m wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen an. Sèl moun nou rekonèt nou menm, nou rekonèt Guy Philippe. Nou pa rekonèt pèsòn nan bout papye sa k ap siyen an. Tou senpleman, Viv Ansanm. Viv Ansanm! Nou wè, jodi a, chay peyi a repoze sou do nou. Viv Ansanm! Se nou menm ki fè tout batay la. Paske tout sa k t ap fèt nan vil pwovens yo, lè Viv Ansanm met pye l atè a, fòs batay la chanje. Jodi a, Babekyou, m ap pale avè w. M pa panse batay ki ap fèt nan lari a e pou Lavalas li ye, e pou SDP non, paske men yo fè konplo la pou yo vin mete nouvo gouvèneman yo. Met grenn nan mouda nou mesye, kèlkeswa asasen ameriken pwopoze nou la, na konfle l ak kout baton. Paske jodi a, batay ki la a, se batay pèp la, pèp souvren an ki pa kapab ankò, pèp souvren an ki fin peri anba gang asasen kriminèl Ariel Henry. Anbasad ameriken, Kanada, Lafrans, se yo k met men sou kou nou. Nou pa nan anbasad. Jodi a desizyon nou, se pèp ayisyen an, se Viv Ansanm. Wè pa wè, se nou k ap mete nouvo gouvènman nou. Afè bagay bout papye k ap siyen an, sèl Guy Philippe nou rekonèt. Nou pa nan bagay kou de kasasyon, nou pa nan bagay komisyon 3 manm sa m tande a, nou pa ladan l. Sèl Guy Philippe nou konnen. Pèp ayisyen an, rete soude, batay la l ap kontinye sou tout fòm.